Sa vin tèlman difisil menm. Ou gen yon monnen w achte pen an kounye a ou pa ka gen kòb pou achte kafe menm. Menm yon ti dlo sikre ou pa ka bwè, ou pa ka gen pou bwè avè l menm. Kyèt. Tèlman ti plim nan renmen frite. M al lakay li la tou. Konsa m ka vini, konsa m ka pa jwenn li. Kyèt, si m pa ta jwenn, si m ta jwenn misye li t ap vrèman bon paske misye ka gen sik lakay li a menm. Epi m fike misye lakay li a vre a. Bay si m pa jwenn yon ti bagay nan men misye m ka distrè nou menm. Ti Plim! Ti Plim! Yep. Tan mal fou sa pa leve bonè nan kabann. Kèt, mesye nou la. Yo ti Bofin, ah misye konba. Yo, apen m pral poze m pran lari menn. Bon, depi m maten m ap poze la. Apen m pral poze m pran lari menn. Apen m pral poze menn. Oh! Ah monchè menn, apa w gen pat nan men w? Apa w gen pen menn? Ah monchè ou konnen, m achte pen paske menm si bal gen pou m ta pran avè l. Soti nan men. Men mwen m pa lakay la pa gen. Chita, ou poko, ou pa nan mond lan non menn. Men si l fè lè sa baz, si l fè lè sa, e kounye w pran gwòs nan men w, ou pa tou rete w pa posede menn. Ah monchè, kòman w gen pen an menn? Ou pa gen sik avè w la tou menn? Ah m pa gen sik avè m monchè. Ah met bagay sa akote non, ki bagay? Ah ki, ah pa kisa m di met bagay, m pral montre w yon bagay. Mwen m gen, non pa poko. M gen pen nan men m, mwen pa ka mete pen an men m kote a pat la men, mete pen an kote men. Kòman? E nou pral, m pral montre w yon bagay. Nou pral manje pen a pat piti. M pral montre w yon bagay. Ki bagay w ap di la pen a pat? Ah, ah, ou poko konn sa k bon menm monchè. Ou konn abitye fè l deja? M pral montre w yon bagay. Ou konn abitye fè l deja? Oh, pa gen bagay ki bon pase l non menn. E vre? Ah pa pat la pa. Men m poko fè bagay sa non kote. Oh. Enben gen bagay yo genlè chanje, genlè yon bèk m sou bagay yo vre monchè. W ap konn bòlè menn. Yes. Oh, apa l tou bere men. Wa di se, wa di se bagay mayonèz wi men. Genlè bon vre men. Oh, ou poko konn bagay sa ou menm. Oh, monchè. Mwen bouch mwen ap kimen. Bouch mwen ap kimen. Li p ap kimen mwen. W ap tou bwose la. M ap tou bwose men. W ap tou bwose la. Wi men. Men m te bwose deja. Oh, men, men, pran bagay. Lè w fin bwose. Ou konn monchè. Hein? Apa, apa pou mwen. Ou konn sa k ap fè mwen? Men, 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 men. Apa fè m sote men. Men, men, men. Men, men, men. M poko janm sezi wè istwa sa. Se pa pat yo bwose dan an ap manje avèk pen la. E sa yon bagay ki gou pase. Ou ap goute men. Sa monchè, eh, ban m bagay. Voilà. Flanke m vye pat la. Sou moun. On sèl vye pat la k gen anndan. Yo, mwen pa konn sa ki yon bèk konsa la non. Chéri, wè konsa la, wè la, wè. Men goute. Mi a bon goute. Goute. Goute kisa? Chéri, goute, ve. A, pè goute. Goute, fè m plezi. Gadon, gadon bagay. Nou fè m gen kè plen la. Yo, sa ki nou fè la menm? Sa fè la? Mwen mwen te pran pen, m t ap jete pen an menm. M ta fè jete pou bon. M ta fè jete pou bon menm. E kounye pa konnen, mwen te fè nève la papa. E kounye pa konnen menm. Ou konn sa nou rete pou n manje? Nou, gade m byen, nou konn sa nou rete pou n manje la? Kaka. No, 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 no. Avec la montée en puissance des réseaux sociaux, une caméra est indispensable à tout le monde. Si vous voulez acheter une caméra, le lien Amazon est disponible dans la description de cette vidéo.